Aza, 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 epi delege Montas. Nèg yo vin ansanm avèk tout bandi yo la, ou konprann? Aza, rektè Aza, e sa l ap mache fè la, wè, men ni. Twòp jounalis yo wè la, ou konprann, yo t ap rantre m anba raje a la pou yo egzekite m. On ansanm de sekirite, delege Montas vin ansanm avèk yo la. Monchè, nèg yo gentan file la, m pa wè yo. Lozis ladann tou, wi. Ou konn sa m di w la, Lozis ladann tou, delege Montas epi rektè Aza. Nèg yo vin a bandi la, pou yo banditize inivèsite a. Sa e delege Montas. Men ni. Te temwen, etidyan yo temwen, tout moun ki nan espas la temwen. M ap fè travay jounalis mwen pou Le Nouvelliste, pou Magik 9 e pou Ticket Magazine. N ap filme sa k ap pase nan Inivèsite Piblik Latibonit Senmak la. E nou tout te la, nou wè depite Altès fonse sou mwen e li ban m yon kout pwen nan men, li lage telefòn nan atè, telefòn nan ekran an kraze. Bon, e nou denonse sa antanke prezidan Asosyasyon Medya an Liy Latibonit, antanke manm fondatè Union des Journalistes du L'Artibonite, antanke jounalis Le Nouvelliste, antanke prezidan feso mouvman jounalis, antanke direktè lekòl de jounalis ABC, nou alète lopinyon piblik nasyonal e entènasyonal e n vle lemond antye konnen ke vi nou nan men depite Altès. Tout moun dakò tankou ADM inivèsite a, mesye Bayard, ke UBAS la se Chadrac ki fè l. ADM Bayard rele m papa UBAS. Tout moun dakò m renonse a tout bagay m te ka fè UBAS. Jodi a se anndan UBAS, nan lokal UBAS, ansyen depite Altès Toussaint sot agrese m fizikman, fonse sou mwen, pran telefòn mwen, frape l atè e m pran kout pwen nan men. Se an prezans tout jounalis ki te la, se an prezans tout etidyan ki te la, se an prezans tout temwen ki te la sa pase. Donk kòm nou konnen an Ayiti sa sa vle di politisyen, kòm nou konnen n ap viv nan depatman Latibonit, kòm nou konnen ansyen depite, ansyen senatè pou la fòt majorite, yo gen koneksyon a tout kalite de moun, tout espès de moun. Jodi a, devan laprès ki te prezan, ki te temwen, ki wè sa k pase a, devan lopinyon nasyonal e entènasyonal, Pastè Louis Chadrac, jounalis, remèt lavi li nan men depite Altès, ansyen depite Altès Toussaint. Mèsi anpil mesye. Bondye avè n.